M pral nan yon lopital piblik manmi silvouplè. M bezwen kòb la, m bezwen. M pa konn kijan timoun nan ye. Ou pral nan lopital piblik. Wi. Pitit pa m pral frekante lopital piblik. E pa derespektan Jennifer, si w te planifye sa t ap rive. Pa fòt mwen. De fè m konnen se pa li ki di sa. Se pa madanm li ki di sa. Finalman, Kiyès menn? Tayson. Kiyès? Met pye w sou tè. Si e pa yo menm, kiyès ki di l? M pa di l e ou pa di l. Depi w konsyan nan tèt ou ke ou pa di l, kiyès ki di l? Ou nan lari a wi, sa fè m rele w la wi. Ou pa gen okenn sibtans ki di w anyen, ki revele w anyen? Mwen menm mwen konnen moun ki repete bagay la. Kiyès? On ti bonòm, m te kwè m te di w sa, on ti banben k ap travay ki tou tè bòs la. Kote l jwenn sous enfòmasyon sa li menm? Li rele Cyber. Cyber, Cyber. Oh oh pitit konsa pou l sanble avè w konsa. Ah ebyen w konnen. Depi w wè Jennifer ou pa bezwen wè w non. Ou konnen, m byen renmen l konsa. Oh gad ti bèl pitit fi non. Ya. Bonsoir, kòman w ye? M anfòm! Mwen fin demwazèl nèt. Oh, sa fè lontan. Oh, sa fè bokou de tan e bokou de zane. Manmi, ou pa konnen se mesye sa. Enspektè Caputo. Enspektè la, lè yo te kidnape m nan, se li ki t al sove m wi. Kisa? Wi, mèsi anpil, anpil wi. Oh, mèsi, mèsi mesye. Enspektè. W ap trete m de misye? Talè sa m pa ka trete w misye a, poukisa? Ban m di w yon bagay. Ou gwòs pitit mwen, epi w oze w ap trete m de misye? Si m te bezwen pitit ou a m t ap pran l. Ki frekansite w ap vin fè ansanm avè m la? Gade, fèmen djòl ou! Fèmen djòl ou la! Fè l non. C'est quelque chose de très d'amour. De très d'amour? De très d'amour. Pitit fi w la, jodi a m di w sa la, m renmen l anpil. Ah bon? Sa vle di pandan w te ba l ti èd sa ou gentan tonbe damou? Je suis tombé d'amour dans un regard. Men. Ou pa bezwen fatige w non. Jennifer gen mennaj. Jennifer gen mennaj, li gen moun nan vi l. Mennaj? Ya, li gen moun nan vi l deja. Pa fatige w. Ou pa t konn sa? Ou wè, dè jodi a la, m ap pran machin mwen la epi m tape, mete tout byen yo sou non l. Mennaj ou pa, sa pa konsène, sa pa pwoblèm.